Gen yon fi m konnen ki fè mari l ap peye kay la chak mwa. Se jis aprè nèg la pral konnen se kay papa tifi a mouri kite pou li. Byenvini tout moun nan yon nouvo epizòd Koze Sikre. Anyen p ap chanje, n ap kontinye pale de pawòl ki sikre. Menm si jodi a li posib pou n ta fè yon ti chanjman, paske sijè nou pral pale jodi a sansib anpil. E pou sa, m pa pou kont mwen. M oblije rele Davla Frédéric pou vin di nou kisa li panse sou sijè a tou. Bonswa tout moun! Davla se youn nan aktris ki jwe nan seri Love for Five la. Moun ki poko gade l, m konseye nou al gade l apre n fin gad videyo sa. Ok, jodi a nou pral pale de lajan nan relasyon. Kesyon jodi a se, èske se gason sèlman ki sipoze depanse nan relasyon? E ki pi bon mwayen nou ka jere relasyon nou pa rapò a lajan? Pou n kòmanse, Daprè yon etid, pwoblèm lajan se twazyèm rezon ki kraze yon relasyon. De premye rezon yo se enkonpatibilite de karaktè, epi lòt rezon an se enfidelite. Kidonk, ke w fenk rantre nan yon relasyon oubyen n gentan gen plizyè lane, fòk nou chita pale sou dosye lajan an avan l twò ta. M konnen gen nan nou medam ki pral di, sa m pral di? Se gason an ki sipoze jere m? Bagay yo pa ka senp konsa ankò. E nou konsyan, gen relasyon se sou sa yo baze, yon nèg ki gen kòb k ap jere yon fanm li renmen. Wi, nou rele yo sugar daddy! Men, si n ale nan yon relasyon nòmal, kote de moun ki gen objektif pèsonèl yo deside renmen, kòman de moun sa yo pral fè pou yo jere relasyon an nan sans sa? Jan Davla di nou an, n ap pale de relasyon ki nòmal. Yon fi ki gen yon sugar daddy nan men l gentan konnen nenpòt ti sa l bezwen se nèg la ki pou jere l ak kòb li. E yo menm gentan antann yo sou sa. E se nan panse tout gason se sugar daddy oubyen tout gason sipoze sugar daddy ki fè tout fi met nan tèt yo se gason sèlman ki sipoze depanse. Medam yo gon mòd yo di, lajan mari m se lajan pa m e lajan pa m se lajan pa m. M p ap ba n manti, antanke fi, mwen renmen lè mennaj mwen ap depanse nan plas mwen, men èske s on rezon ki fè mwen oblije ap atann sa de li tout tan? Non, m pa kwè. Se sa k fè, fòk nou pale de sa nou renmen fè lè nou gen kòb. Fòk nou pran tan nou pou n pale de lwazi nou. Si ou menm ou renmen soti, al nan restoran, al nan klèb, al nan pisin, epi mennaj ou li menm, li prefere ret lakay li pou l konsève lajan. Fòk nou eseye jwenn yon antant pou tout moun ka satisfè. Eksplike rezon ki fè w prefere fè tèl ou tèl bagay lè w gen kòb. Lòt sa k sipoze fèt se, nou dwe klè sou kiyès k ap peye tèl bagay. Se nou k pou deside. Pa egzanp, si n al nan restoran, se pa lè sèvè a ap depoze bil la la pou yonn ap gade lòt nan je. Epitou, nou pa bezwen plede fè mennaj nou egzijans. Nou panse li bon pou li lè konsa? Oke, ann eseye gad yon bagay. E yon gason k ap fè efò avèk tèt li deja met on kantite presyon sou do l. E imedyatman ke l renmen avèk yon fi, li deja konnen ke gon kantite depans anplis ki pral fèt. Paske se sa tradisyon an ye, se gason an ki pou depanse pi souvan. Kounye a ou menm ki mennaj li, ki ta sipoze fè l santi l byen lè l bò kote w pou l alèz, epi vwala se ou menm k ap ogmante nivo presyon l avèk strès li. Non, li p ap janm bon konsa. E si n se de moun ki gen entansyon pou marye, nou pa ka benyen pou n ap kache lonbrik. Epi fòk nou tou de konn konbyen kòb chak genyen epi kilè kòb la antre. M tande plizyè istwa fanm k ap twonpe mennaj yo finansyèman. Gen yon fi m konnen ki fè mari l ap peye kay la chak mwa. Se jis aprè nèg la pral konnen se kay papa tifi a mouri kite pou li. Non, sa pa bon. Gon lòt ti bagay ki pi senp toujou. Pa egzanp, nou bezwen achte yon bagay, nou wè pri bagay la, epi nou bay mennaj nou yon lòt pri. M konnen gen nan nou k ap griyen dan nou, m ret kwè si se gason ki te fè sa nou t ap gentan pran pòz fache nou. Bann foulay. Donk medam, si n gen yon moun nou gen entansyon fè vi nou avèk li, fòk nou pale de jesyon lajan an, menm si sa ka parèt difisil. E selon sitiyasyon nou chak, n ap ka jwenn mwayen pou nou rezoud pwoblèm lan. Paske jan m te di nou nan kòmansman videyo a, kesyon lajan se twazyèm rezon ki kraze plis relasyon. E se la n ap kanpe a emisyon an jodi a, pa bliye like, pataje, abòne. Epi di nou nan kòmantè yo kòman depans yo jere nan relasyon nou. M ta renmen konnen. Bye!